Yomene Production ap prezante nou. Bon, fò m di w ke ou konnen, Bachir, vrèman m salye w, m remèsye w pou ke ou mete nou sou platfòm nan. Eksepte ke ou ka te jèn, men nou jwe avèk T-Vice deja nan Boston. Lè nou t ap fè bal de rekonsilyasyon, epòk, bagay lontan, non, e sa k fè m di misye te ka pa la, mwen ti figi l fre, yon jèn ti gason. Donk, nou te fè Mickey T-Vice la deja, men lesansyèl se ke sa fè kèlke tan, tanto 2 zan ke m pa vin Boston, e sa fè prè de 17 an, 18 an ke m pa vwa T-Vice nan Boston. Donk, se yon plezi pou mwen wè moun Boston lakay mwen, paske m vin devlope yon relasyon avèk Boston pa rapò a frè m, Roro Nelson. M se nèg ki te konn kite Pòtoprens, m ap vin fè vakans. An fè enpòt la non, m ap fè anyen. M te konn fè vakans Boston, kay Roro, vin pase moman bò isi a, epi n ap jwe ti foutbòl nou sou teren an, ti frè Rasta, Yvon Tonton Makout, tout nèg sa yo, m pa konn kote Yvon ye, bagay sa yo, men Yvon toujou la? Christophe Daniel, e bon, Yvon Vidéo, se te baz mwen. Donk, se pou m di nou ke la m santi m lakay mwen, eksepte ke sa fè kèlke jou m pa frape nan Boston, donk aswè a nou vini avèk tout enèji nou, avèk tout, yo pa ka bare nou sou nou, nou vini avèk, anfen, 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 m anvi manje yo, m anvi manje yo, de twa hit ke nou fè depi, e nou pral fè travay pa nou an, m konnen Vice la se yon zam li ye. L ap depoze kounye an sou podyòm nan, m si fanatik yo ap pran plezi yo. Epi lè pa nou an pral rive, epi El Michele Matala pral monte podyòm nan, l fè pati pa l la kòm dabitid. Ok, mèsi Martelly, n ap di w mèsi dèske w te kapab ba nou pèmisyon pou te kapab pale avèk piblik la. E nou konnen w pral devore stage lan la, e prezidan konpa l ye, e sa l ye. Martelly, El Michele. Prezidan lakay li, pa bliye lakay li ye la. Roro Nelson. Boston se lakay prezidan. La, pa gen moun ki ka vin bloke nou bò isi a non. Pa gen bloke bò isi a menm. N ap di moun yo mèsi e n konplimante yo tou. Pa gen bloke bò isi a menm. San panik, prezidan vin jwe isi, sa fè lontan. E nou ka di ke se yon chwa ke prezidan fè. E lan menm epòk Valentine's Day a, prezidan ansanm avè nou, e sa vle di bokou. E l sot repete l la, lè l isi, se lakay li, se la l jwe ti foutbòl li, se la l entertain, se la l pran ti plezi li. Prezidan kontan ke l ansanm avè nou tou, li retounen lakay li. Back in business. E nou konn pran bon fredi, m sonje yon lè Roro t ap fè bal Dènye Okazyon an la, lè Dènye Okazyon fèk soti, nou fè yon bal, nou anraje, men li te gen yon blazer snow, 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 snow a te anraje. Men m p ap ba w manti, sa m pran maten an, lè m rive la maten an, monchè, m chèche anndan m, m pa wè anndan m. Anndan m te deyò. Ou byen anfòm la, wi? Men, bagay yo rèd anpil, fredi sa, men. Hey, lakay pou n ranje, pou n ret lakay, tande, man. Lakay.